Amit. Non, non, yo di nou vin la pou nou, ou konprann? Gen moun avè w, kote lòt la? Gen moun avè w. Pran imaj, pran imaj, pase la, pase la, pase la. Èske m bezwen bay m la kanpe kote la? Vwala, madam, mesye, se konsa sitiyasyon ye nan ayewopò Toussaint Louverture a, piske tou lè 3 vòl yo fèt an menm tan, donk imigran yo trè vyolan nan sans sa, kote yo ap ajite fas avèk fason, ou di mwens trètman ke yo jwenn nan espas. Sitiyasyon nou ap viv la. Vwala, madam, mesye, sitiyasyon konplike nan moman la, nan pis aterisaj la la. Vwala, nou wè migran yo ki ap pran yon sak. Donk, e, di nou, sitwayen, kisa ki anndan sak sa? Èske se, kisa ki, ou ka ban nou plis detay de sa ki anndan sak la, silvouplè? Moun ameriken yo pase yo nan kaka. Nou menm depi yo rele nou nou fout ba yo. Epi yo fout chwazi rèd la aksepte malpwòpte sa yo fè la. Li pa bon. Oh! Ey, poukisa n ap kite peyi Dayiti n al Chili, n al Meksik, n al Brezil pou n al chache lavi miyò? E tandiske toujou djòb nan peyi Dayiti, pa fè masisi avè nou, pa yo koupe nou pou jwenn djòb nan peyi a. Èske sa vle di Achenn, achenn nou vini la avyon, tout la avyon anchene nou. Minòt nan pye nou men. Minòt nan men nou, minòt nan pye nou, minòt tout kote men. Konnen se te ki. But, a tout sa, Bondye te ban m fòs, li te ban mwen kouraj pou mwen, pou m te rive, pou m te rive, m mèt di w m rive jous Etazini, pou m te rive kote m te vle rive an. Men pwoblèm ki vin pase, jan ke gouvènman ye a, jan ke yo trete Ayisyen, jan ke yo pa ban nou valè an, fè ke yo retounen nou nan peyi nou. Men yon sèl bagay m ap mande, m ap mande poukisa ke si mwen menm mwen se Ayisyen, pitit mwen pa Ayisyen, m pa wè poukisa yo oblije depòte ni mwen ni pitit mwen nan yon sèl peyi, ou konprann sa m vle di w la? But, ou konnen, jodi a, nou rive la, depi yè m di ke nou t ap rive, men akoz ke jan nou te ye an, jan sitiyasyon an te ye a, nou te kenbe fèm, nou te di nou pa t ap vini paske nou gaspiye anpil. Sèlman ansanm avèk mari m, m di pou n sòti Brezil pou nou rive jous Etazini, m di a kounye a sou fwontyè a, nou gaspiye apeprè 7000 dola. E pa dola bagay non, dola ameriken. Nou gaspiye pou nou rive jis sou fwontyè. Ayiti a kounye a. Paske polisye meksiken avèk moun meksiken yo, yo pi vòlè. Pasaj ki 60 peso yo fè nou peye l 1000 peso. E lè w fin peye 1000 peso a, lè w nan machin nan yo di w konsa, fò w fè akò si w jwenn polisye, fò w peye polisye a yon ti kòb, fò w sesi, fò w sela. La, nou oblije, si nou nan mal, nou nan mal nèt, ti sa n genyen nou oblije fè yon jan, nou mete ansanm, nou bay li. Nou rive la toujou, se toujou menm bagay la. Nou fè 5 jou, mwen menm sèlman m fè 5 jou anba yon pon. Pousyè, tout bagay nèt. Lè yo resi vin pran nou, pou nou menm nou panse nou debloke, nou libere, n ap rive Etazini. Bon lè nou rive ankò, se prizon yo ban nou. Ou konprann sa m vle di la? Se prizon yo ban nou. Yo ban nou prizon, nou fè konbyen jou nan prizon an? Apre sa ankò yo di y ap depòte nou. But nou fini paske peyi a se peyi nou li ye, si pou depòte nou se la pou yo depòte nou. Nou pa gen lòt kote nou prale. Men jan yo mennen nou an, mwen pa renmen l. Minote, anchene tankou moun ki vòlè. Anchene depi nan yon prizon jiskaske w rive la. E lè w rive la pou yo dezanchene w se anba redi. Yo tèlman konn kisa yo y ap fè, yo pa pase nan devan èpòt la nòmal ansanm avèk nou non. Yo fè bis la antre anndan kote avyon yo ye a menm. Yo fè nou antre. Yo antre avè nou senkè, sizè lè l poko fè jou pou moun pa wè. Yè yo ta pral depòte nou, yo wè jounalis yo, yo tou pa mete nou nan bis la ankò. Jodi a yo antre avèk nou granm bonè, yon fason pou moun pa konprann kisa y ap fè a. Ou konprann sa m vle di la? But, nou vini, nou mande ke, paske ou konnen peyi a se peyi nou li ye, nou mande ke gouvènman yo fè yon jan pou nou, paske nou vin avèk, but, m reziyen m paske se la m gentan la deja, peyi a pa peyi m, yo vle depòte m. Yo depòte m men m gentan. Bon, pou m t al Chili, pou m byen di w, m te ale avèk fanmi m. Se fanmi m mwen te al jwenn. Apre sa, m vin travèse Brezil, al jwenn papa timoun mwen yo. Epi se la m rete, se la m fè tout tan m. Men m pa t ap travay, se sèl papa timoun mwen yo ki t ap travay avèk manman m ki te konn ede m. Ki pi gwo difikilte ou rankontre Ki bò? O Meksik, pandan w te A, kouri pou imigrasyon, ou ka fin monte bis la la ou peye 1000 peso a, epi lè fini yo fè w tounen Tapachula ankò, lè w fin rive Tapachula, pou w repeye machin ankò, pou w repran menm wout la ankò, a, bagay yo te di anpil. M sòti Brezil, m pase Bolivi, m pase Ekwatè, m pase Ekwatè, m pase Pewou, m pase Costa Rica, Guatemala, Nicaragua, Honduras, Kolonbi, Panama, tout peyi sa yo m pase yo. Men pi gwo pwoblèm ki te genyen se ant forè Kolonbi ansanm avèk Panama paske m te fè 9 jou ladan l, anpil difikilte, dlo, manje, n pa gen kote pou n dòmi, tant nou chire, lapli ap mouye timoun yo, bèt, tout bagay nèt. Bondye fè m vivan jodi a, m di Bondye mèsi. Paske Brezil se yon peyi ki bèl. Brezil se yon peyi ki bay papye rapid. Men kòb Brezil la li pa vo anyen. W ap touche 200 dola Brezil. Pou touche bon travay, se kòmsi fò w ta ap travay kòmsi sou pwofesyon w. W ap touche 200 dola ameriken ki 1200, ki 1200 reais. W ap peye kay 500. Ou gen 2 timoun. Ou gen manje, ou gen fanmi Ayiti. Si w bezwen bon, 20 dola, si w bezwen fè yon bagay ba yo. But m pa ka pale Brezil mal, paske Brezil, m mèt di m fè 4 an Brezil, bagay sa yo. Men, vi a se pa t kòmsi se yon bagay ki te vrèman bon pou mwen, paske si l te bon, mwen menm m jire, m toujou di sa, si Brezil, se kòmsi bagay yo te trè bon pou mwen, m pa t ap kite Brezil pou m te ale nan wout la, m te toujou di sa. Se paske mwen m pa t janm ap travay, se sèlman papa timoun mwen yo avèk manman m ki te konn ede m, se sa k fè m te deplase. Bagay sa se yon bagay ki enposib. E menm m pa kache di w, gen yon blan nan machin nan ki di ke Trump peye yo pi byen, se sa k fè aksyon sa fèt, se paske l di yo peye yo pi byen. M pa konnen mwen. E si w ta gen yon mesaj w ap voye bay gouvènman ayisyen an, ki mesaj sa t ap ye? M ap mande pou yo fè yon jan pou yo jere moun ki vini yo, paske imajine w, nou te nan yon peyi, kounye a nou vini, nou pa konn kisa nou pral fè, nou gen timoun, nou gen fanmi, nou pa konn kisa nou pral fè. Just pou yo fè yon jan, menm jan tout peyi ka fè yon jan yo bay pitit pèp la èd, konsa tou y ap fè yon jan tou pou yo ede nou, pou yo bagay nou, paske bagay yo yon ti jan vrèman di pou nou. Ou parèt a 2 timoun nan yon peyi, ou pa konn kisa w pral fè, ou pa konn anyen, ou pa t gon travay, ou pa t kite, bon, m pa konnen. Nou pa fè bri sèlman nou rete n ap priye, n ap chante, n ap priye. Lè yo wè tout sa pou nou fè, yo pran nou antre nan imigrasyon san apèl. Yè yo depòte plis, depòte 3 avyon. Jodi a yo pran 6 avyon. La. Lè yo minote nou depi nan 6 è di maten, nan 3 è di maten, potko fin jou. Paske lè nou rive nan èpòt la, èpòt prive, nou pa wè okenn kay, okenn anyen. Lè nou rive, yo pran minòt, y ap minote nou, nou mande kote yo pral ansanm avè nou, yo di se yon lòt, nan yon lòt selil yo pral avè nou. Nou di non depi lè nou, depi samdi nou sou lil la, y ap pran biyè nou selil, yo pa janm mete minòt anyen nou. Yo di yo non, yo vle koupe piga nou ba nou tèt nou pwoblèm, se yon lòt selil, nou di. Yo fin pran minòt, menm moun pran vant, menm gwosè vant yo met minòt nan vant yo mezanmi. Èske w pa la jistis? Lè nou mande pou sa, yo di se nou menm Ayisyen, se nou menm bò isi a ki aksepte depòtasyon an, ki fè yo depòte nou. E poutan manti e pa vre. M pa kwè se paske si nou pa gen yon prezidan nan yon peyi, m pa dakò pou nou ta pran, nou pa gen, nou an sekirite, menm prezidan prezidan Jovenel yo antre nou tiye, se pa nou menm ti malerèz pye blanch k ap chache lavi, yo pa ta touye nou, yo di se nou menm ki aksepte depòtasyon. Men se nou menm ki aksepte, Ameriken yo ki di se nou menm ki aksepte depòtasyon an, ki siyen depòtasyon an ba yo. Non, yo pa fè nou siyen okenn papye, okenn anyen. Sèlman yo pran nou, yo minote nou, yo mete nou nan machin. Lè nou rive, nou wè se, nou wè nou èpòt. Se sa k fè nou wè nou èpòt, nou wè avyon nan gran vilaj konsa, san anyen, san okenn kay. Tankou wè nou antre nan èpòt, w al tcheke, w al fè, pa gen bagay konsa. Annik antre w boure, lè nou pa vle desann avyon an, gen yon seri de gwo militè pran nou pouse, menm moun gwo vant yo pran pouse leve nou pa pa pè. Yo antre nou anndan avyon an, nou oblije antre. Lè nou wè se konsa y ap fè nou, nou deja nan mal, nou nan malèt, nou reziye nou, nou antre. Ou di yo pouse pou medam, kiyès ki fè sa? Men, yon bann militè, m pa konnen ki nasyonalite, m pa konn si e meksiken, m pa konn si se amerikèn, m pa konnen. Texas, yo fè nou sa Texas. Nan ki peyi ou te soti? Mwen soti Chili. Konbyen tan ou te Chili? 4 oktòb la ban m 4 an Chili. Non, m pa gen rezidans. Kounye a la, ki kote ou prale? Chili, m pa janm travay. M pral gen 4 an Chili, m pa janm travay. Se mari m ki travay. Lè epidemi an vini, yo vin kanpe l nan travay. Men ki fè nou ka pran wout la, la se di, se prezidan, se èd prezidan ap ba nou, e pilye la ba nou, se avè nou pran wout la. Sa nou te gen Ayiti tout pase. Mwen ansanm avè mari m, 5000 dola ameriken pase nan wout la, plis sa nou te gen New York, nou voye dèyè, tout pase, nou pa gen okenn anyen. Madam, bon. Nou pa gen Ayiti. Fò m pran wout la pou 30 jiyè, m rive 25 out, yon bagay konsa. Men pandan n ap vin la, yo pa fè tès pou nou, tès kowona pou nou? Non, yo pa fè okenn tès pou nou, sèlman yo pran nou, yo mande nou ki maladi nou soufri, bagay sa yo, nou pa konnen. Ki kote ou pral retounen Ayiti? Bon, lè m rive Meksik, Tapachula, m pa gen pwotokòl. Telefòn mwen te gen email la pèdi, lè m voye chèche sim nan Ayiti, Chili, yo pa vle bay li, yo di se mèt sim nan ki vin chèche. M pa ka rekipere email la pou m jwenn pwotokòl la. Nou oblije pase nou pa, kòman yo di, pa raje, nou fè transbòde. M te gen yon ti kòb nan peyi etranje, m voye dèyè l, yo voye 1000 dola ba nou, nou trennen, nou tout pase nan wout la nèt ansanm avè yo. Lè nou rive a kounye a, nou pa gen kòb pou nou peye avyon. Lè nou rive, pa kounye a non, San Luis, nou pa gen kòb pou m antre a kounye a. Se rele nou pou nou rele yon moun Chili, yon bon pwoche nou Chili ki pou yon ti kòb ba nou, epi nou antre, nou achte biyè, nou antre a kounye a. Lè nou rive a kounye a, nou janbe dlo a, nou antre Texas, anba pon an. Nou anpil milye, milye de Ayisyen. Gen moun k ap soufri, yo pran yo al lopital, yo retounen, yo menm kote ankò. Men kounye a ou kite Ayiti, kisa ou panse fè? Vwala, vwala, mesye, se konsa sitiyasyon. avè w. Pran imaj, pran imaj. Pase la, pase la. Pase la. Èske m bezwen bagay m la tande kote a? Vwala, madam, mesye, se konsa sitiyasyon ye nan ayewopò Toussaint Louverture a, piske tou lè 3 vòl yo fèt an menm tan, donk imigran yo trè vyolan nan sans sa, kote yo pran atitid fas avèk fason di mwens trètman ke yo jwenn nan espas. Sitiyasyon nou ap viv la. Vwala, madam, mesye, sitiyasyon konplike nan moman la, nan pis aterisaj la la. Vwala, nou wè migran yo ki ap pran yon sak. Donk, e di nou, sitwayen, kisa ki anndan sak sa? Èske se, kisa ki, ou ka ba nou plis detay de sa ki anndan sak la, silvouplè? Genyen nèt, tout sa m te genyen nèt fin pase, Chili m te ye. Tout sa m te genyen nèt fin pase. Poukwa mwen pral fè viv la? Chili m soti. M fè 5 an Chili. Non, m pa gen rezidans, paske nan jaden m t ap travay. Paske depi w ap travay nan jaden Chili, ou pa ka gen rezidans fasil. E kontratis la yo pa peye ase enpozisyon pou ou ta gen rezidans la. Mwen di w sa, yo si tèlman bat nou, men medam yo la, depi wè nou fè fòs, nou di nou pa pral moute avyon an, yo bat nou. Nou èpòt prive al avè nou, 4 avyon, gen 3 avyon k dèyè la, 4 avyon, y ap voye vin la, nou èpòt prive, menm siyen nou pa siyen lèt depòtasyon, yo tèlman pran nou y al avè nou. Anpile nou nan avyon an. M gen 5 an Chili. Non m pa rezidan, m gen kanè nan men pa ko. M antre Etazini paske Chili yon ti jan rasis. Epi lè w Etazini, w ap jwenn yon ti ekonomi plis. Se sa k fè m te ale Etazini. Mwen m santi m mal, yo pèd tout afè m, ni paspò m, ni pyès mwen, tout nan men yo. Tout telefòn mwen, tout nan men yo. M pa konn kote m prale, m pa gen yon goud nan men mwen menm. Menm peyi a la m pa konn kote m ye mwen menm. Paske m prale epi Ayiti. Chili m sòti. M gen 4 an Chili. Donk ou gen timoun, ou gen pitit? M gen 2 timoun Ayiti. Mal, mal. Yo mete nou nenpòt 70 nan yon chanm kay, nan yon ti chanm. Pil sou pil, nou pa gen bagay pou dòmi nan siman, n ap dòmi. Ba nou yon ti tapi, yon ti sachè, yon ti sachè. Yo ba nou, ba nou yon ti pen, yon ti dlo, anyen ankò. Nou pa bwose depi samdi nou bwose, depi samdi nou benyen. Yo pa ba nou rad, yo pran rad nou, yo pran tout afè nou, yo jete yo. Yo pran tout afè nou. Non, yo pa ba nou. Men maten an, lè nou pa vle moute machin nan, lè nou pa vle desann bis pou mete nou nan avyon, yo sakaje nou anpil. Yo milote nou, yo sakaje nou, yo goumen ansanm avè nou. Lè nou pa vle desann. Sèlman m rete, nou san bose. Yo pa ba nou kote pou nou, yo pa ba nou kote pou nou benyen. Si nou ta pran san nan pa bwa m la, m gen 4 jou san fè anyen. Nou pa gen yon goud rete ankò. Vòlè pran m, vòlè fè kadejak sou mwen. M fè 8 jou anba raje a. Fè 3 jou san manje anba raje a. Fè 3 jou anba raje a. Nou pa menm goumen menm. Paske nou konnen depi nou goumen y ap voye nou ale. Yo fè 4 prizon avè nou. Sou katriyèm prizon an yo pran nou yo met inifòm prizonye sou nou. Lè pou yo ale pou yo libere nou gon mesye ki vini li di non yo pap libere nou Ayiti. Kot tenis ou? Yon ti tenis pla yo ban nou yo pran tout bagay nou nèt. Se sa avèk sa. Epi sa se pou yo. Yo pa ba nou otorizasyon pou nou gen anyen sou nou. Sèl pantalon sa pou mwen. Yo menm ki kite l pou nou. Men kot paspò nou? Paspò nou nan men yo tout. Paspò nou nan men yo. Te genyen nèt. Tout sa m te genyen nèt fin pase. Chili m te ye. Tout sa m te genyen nèt fin pase. Pou kòman m pral fè viv la? Chili m soti. M fè 5 an Chili. Non, m pa gen rezidans paske nan jaden m t ap travay. Paske depi w ap travay nan jaden Chili ou pa ka gen rezidans fasil. E kontratis la yo pa peye ase enpozisyon pou ou, pou ta gen rezidans la. Mwen di w sa, yo si tèlman bat nou, men medam yo la. Depi wè nou fè fòs, nou di nou pa pral monte avyon an, yo bat nou. Nou èpòt prive a la fè nou 4 avyon. Gen 3 avyon k dèyè la, 4 avyon. Y ap voye vin la, nou èpòt prive. Menm siyen nou pa siyen lèt depòtasyon. Yo tèlman pran nou y al avè nou. Anpil lè nou nan avyon an. M gen 5 an Chili. Non m pa rezidan, m gen kanè nan men m pa konn. M antre Etazini paske Chili, Chili yon ti jan rasis. Epi lè w Etazini, w ap jwenn yon ti ekonomi plis. Se sa k fè m te ale Etazini. Mwen m santi m mal, yo fè tout afè m, ni paspò m, ni pyès mwen, tout nan men yo. Tout telefòn mwen, tout nan men yo. M pa konn kote m prale, m pa gen yon goud nan men mwen menm. Menm peyi a la m pa konn kote m ye mwen menm. Paske m pale de Ayiti. Chili m sòti. M gen 4 an Chili. Donk ou gen timoun, ou gen pitit? M gen 2 timoun Ayiti. Mal, mal. Yo mete nou nan pòt 70 nan yon chanm kay, nan yon ti chanm. Pil sou pil, nou pa gen bagay pou dòmi nan siman, n ap dòmi. Ba nou yon ti tapi, yon ti sachè, yon ti sachè. Yo ba nou yon ti pen, yon ti dlo, anyen ankò. Nou pa bwose depi samdi nou bwose, depi samdi nou benyen. Yo pa ba nou rad, yo pran rad nou, yo pran tout afè nou, yo jete yo. Yo pran tout afè nou. Non, yo pa ba nou. Men maten an, lè nou pa vle moute machin nan, lè nou pa vle desann bis pou mete nou nan avyon, yo sakaje nou anpil. Yo milote nou, yo sakaje nou, yo goumen ansanm avè nou. Lè nou pa vle desann. But, a tout sa, Bondye te ban m fòs, li te ban mwen kouraj pou mwen, pou m te rive, pou m te rive, m mèt di w m rive jous Etazini, pou m te rive kote m te vle rive an. Men pwoblèm ki vin pase, jan ke gouvènman ye a, jan ke yo trete Ayisyen, jan ke yo pa ban nou valè an, fè ke yo retounen nou nan peyi nou. Men yon sèl bagay m ap mande, m ap mande poukisa ke si mwen menm mwen se Ayisyen, pitit mwen pa Ayisyen, m pa wè poukisa yo oblije depòte ni mwen ni pitit mwen nan yon sèl peyi, ou konprann sa m vle di w la? But, ou konnen, jodi a, nou rive la, depi yè m di ke nou t ap rive, men akoz ke jan nou te ye an, jan sitiyasyon an te ye a, nou te kenbe fèm, nou te di nou pa t ap vini paske nou gaspiye anpil. Sèlman ansanm avèk mari m, mèt di pou n sòti Brezil pou nou rive jous Etazini, mèt di a kounye a sou fwontyè a, nou gaspiye apeprè 7000 dola. E pa dola bagay non, dola ameriken. Nou gaspiye pou nou rive jous sou fwontyè a kounye a. Paske polisye meksiken avèk moun meksiken yo, yo pi vòlè. Pasaj ki 60 peso yo fè nou peye l 1000 peso. E lè w fin peye 1000 peso a, lè w nan machin nan yo di w konsa, fò w fè akò si w jwenn polisye, fò w peye polisye a yon ti kòb, fò sesi, fò sela. La, nou oblije, si nou nan mal, nou nan mal nèt, ti sa n genyen nou oblije fè yon jan, nou mete ansanm, nou bay li. Nou rive la toujou, se toujou menm bagay la. Nou fè 5 jou, mwen menm sèlman m fè 5 jou anba yon pon. Pousyè, tout bagay nèt. Lè yo resi vin pran nou, pou nou menm nou panse nou debloke, nou libere, n ap rive Etazini. Bon, lè nou rive ankò, se prizon yo ban nou. Ou konprann sa m vle di la? Se prizon yo ban nou. Yo ban nou prizon, nou fè konbyen jou nan prizon an? Apre sa ankò yo di y ap depòte nou. Nou fini paske peyi a se peyi nou ye, si pou depòte nou, se la pou yo depòte nou. Nou pa gen lòt kote nou prale. Men jan yo mennen nou an, mwen pa renmen l. Minote, anchene, tankou moun ki vòlè. Anchene depi nan yon prizon jiskaske w rive. rive la. E lè w rive la pou yo dezanchene w se anba redi. Yo tèlman konn kisa yo y ap fè, yo pa pase nan devan èpòt la nòmal ansanm avèk nou non. Yo fè bis la antre anndan kote avyon yo ye a menm. Yo fè nou antre. Yo antre avè nou 5 è, 6 è lè l poko fè jou pou moun pa wè. Yè yo ta pral depòte nou, yo wè jounalis yo, yo tou pa mete nou nan bis la ankò. Jodi a yo antre avèk nou granm bonè, yon fason pou moun pa konprann kisa y ap fè a. Ou konprann sa m vle di la? But, nou vini, nou mande ke, paske ou konnen peyi a se peyi nou li ye, nou mande ke gouvènman yo fè yon jan pou nou, paske nou vin avèk. Sèlman m rete, nou san bose. Yo pa ba nou kote pou nou, yo pa ba nou kote pou nou benyen. Si nou ta pran san pa bwa m la, m gen 4 jou san fè anyen. Nou pa gen yon goud rete ankò. Vòlè pran m, vòlè fè kadejak sou mwen. M fè 8 jou anba raje a. M fè 3 jou san manje anba raje a. M fè 3 jou anba raje a. Nou pa menm goumen menm. Paske nou konnen depi nou goumen y ap voye nou ale. Yo fè 4 prizon avè nou. Sou katriyèm prizon an yo pran nou, yo met inifòm prizonye sou nou. Lè pou y ale pou yo libere nou, gon mesye ki vini li di non yo p ap libere nou Ayiti. Kot tenis ou? Yon ti tenis pla yo ban nou, yo pran tout bagay nou nèt. Se sa avèk sa. Epi sa se pou yo. Yo pa ba nou otorizasyon pou nou gen anyen sou nou. Sèl pantalon sa pou mwen. Yo menm ki kite l pou nou. Men kot paspò nou? Paspò nou nan men yo tout. Paspò nou nan men yo. Vwala, vwala, mesye, se konsa sitiyasyon. Wè jan w ap fimen man. Non, non, se yo di nou vin la pou sa, ou konprann? Gen moun avè w, kote lòt la? Gen moun avè w. Pran imaj, pran imaj, pase la, pase la, pase la. Èske m bezwen bay m la tande? Vwala, medam, mesye, se konsa sitiyasyon ye nan ayewopò Toussaint Louverture la, piske tou lè 3 vòl yo fèt an menm tan, donk imigran yo trè vyolan nan sans sa, kote yo ap ajite fas avèk fason, ou di mwens trètman ke yo jwenn nan espas. Sitiyasyon nou ap viv la. Vwala, vwala, mesye, sitiyasyon konplike nan moman la, nan pis aterisaj la la. sak. Donk, e di nou, sitwayen, kisa ki anndan sak sa? Èske se, kisa ki, ou ka ba nou plis detay de sa ki anndan sak la, silvouplè? Moun ameriken yo pase yo nan kaka. Nou menm depi yo rele nou nou fout ba yo. Epi yo fout chwazi ede aksepte malpwòpte sa yo fèt la. Li pa bon. Oh! Ey! Poukisa n ap kite peyi Dayiti, n al Chili, n al Meksik, n al Brezil, pou n al chache lavi miyò? E tandiske sou tout djòb nan peyi Dayiti, pa yo fè masisi avè nou, pa yo koupe nou, pou tout djòb nan peyi a. Èske sa vle di? Achann achann nou vini lavyolans. Tout lavyon anchene nou. Minòt nan pye nou men. Minòt nan men nou, minòt nan pye nou, minòt tout kote men. Rivyè a. But, a tout sa, Bondye te ban m fòs, li te ban mwen kouraj pou m te rive, pou m te rive, m mèt di w m rive jous Etazini, pou m te rive kote m te vle rive an. Men pwoblèm ki vin pase, jan ke gouvènman ye a, jan ke yo trete Ayisyen, jan ke yo pa ban nou valè an, fè ke yo retounen nou nan peyi nou. Men yon sèl bagay m ap mande, m ap mande poukisa ke si mwen menm mwen se Ayisyen, pitit mwen pa Ayisyen, m pa wè poukisa yo oblije depòte ni mwen ni pitit mwen nan yon sèl peyi, ou konprann sa m vle di w la? But, ou konnen, jodi a, nou rive la, depi yè m mèt di ke nou t ap rive, men akoz ke jan nou te ye an, jan sitiyasyon an te ye a, nou te kenbe fèm, nou te di nou pa t ap vini paske nou gaspiye anpil. Sèlman ansanm avèk mari m, mèt di pou n sòti Brezil pou nou rive jous Etazini, mèt di a kounye a sou fwontyè a, nou gaspiye apeprè 7000 dola. E pa dola bagay non, dola ameriken. Nou gaspiye pou nou rive jous sou fwontyè a kounye a. Paske polisye meksiken avèk moun meksiken yo, yo pi vòlè. Pasaj ki 60 peso, yo fè nou peye l 1000 peso. E lè w fin peye 1000 peso a, lè w nan machin nan, yo di w konsa, fò w fè akò si w jwenn polisye, fò w peye polisye a yon ti kòb, fò w sesi, fò w sela. La, nou oblije, si nou nan mal, nou nan mal nèt, ti sa n genyen, nou oblije fè yon jan, nou mete ansanm, nou bay li. Nou rive la toujou, se toujou menm bagay la. Nou fè 5 jou, mwen menm sèlman m fè 5 jou anba yon pon. Pousyè, tout bagay nèt. Lè yo resi vin pran nou, pou nou menm nou panse nou debloke, nou libere, n ap rive Etazini. Bon, lè nou rive ankò, se prizon yo ban nou. Ou konprann sa m vle di w la? Se prizon yo ban nou. Yo ban nou prizon, nou fè konbyen jou nan prizon an? Apre sa ankò yo di y ap depòte nou. Nou fini paske peyi a se peyi nou li ye, si pou depòte nou se la pou yo depòte nou. Nou pa gen lòt kote nou prale. Men jan yo mennen nou an, mwen pa renmen l. Minote, anchene tankou moun ki vòlè. Anchene depi nan yon prizon jiskaske w rive la. E lè w rive la pou yo dezanchene w se anba redi. Yo tèlman konn kisa yo y ap fè, yo pa pase nan devan èpòt la nòmal ansanm avèk nou non. Yo fè bis la antre anndan kote avyon yo ye a menm. Yo fè nou antre. Yo antre avè nou 5 è, 6 è lè l poko fè jou pou moun pa wè. Yè yo ta pral depòte nou, yo wè jounalis yo, yo tou pa mete nou nan bis la ankò. Jodi a yo antre avèk nou granm bonè, yon fason pou moun pa konprann kisa y ap fè a. Ou konprann sa m vle di la? But, nou vini, nou mande ke, paske ou konnen peyi a se peyi nou li ye, nou mande ke gouvènman yo fè yon jan pou nou, paske nou vin avèk, but, m reziye m paske se la m gentan la deja, peyi a pa peyi m, yo vle depòte m. Yo depòte m men m gentan. Bon, pou m t al Chili, pou m byen di w, m te ale avèk fanmi m. Se fanmi m mwen te al jwenn. Apre sa, m vin travèse Brezil, al jwenn papa timoun mwen yo. Epi se la m rete, se la m fè tout tan m. Men m pa t ap travay, se sèl papa timoun mwen yo ki t ap travay avèk manman m ki te konn ede m. Ki pi gwo difikilte ou rankontre pandan Ki bò? O Meksik, pandan w te A, kouri pou imigrasyon, ou ka fin monte bis la la ou peye 1000 peso a, epi lè fini yo fè w tounen Tapachula ankò, lè w fin rive Tapachula, pou w repeye machin ankò, pou w repran menm wout la ankò. A, bagay yo te di anpil. M sòti Brezil, m pase Bolivi, m pase Ekwatè, m pase Ekwatè, m pase Pewou, m pase a Costa Rica, Guatemala, Nicaragua, Honduras, a Kolonbi, Panama, tout peyi sa yo m pase yo. Men pi gwo pwoblèm ki te genyen se ant forè Kolonbi ansanm avèk Panama paske m te fè 9 jou ladan l, anpil difikilte, dlo, manje, n pa gen kote pou n dòmi, tant nou chire, lapli ap mouye timoun yo, bèt, tout bagay nèt. Bondye fè m vivan jodi a, m di Bondye mèsi. Paske Brezil se yon peyi ki bèl. Brezil se yon peyi ki bay papye rapid. Men kòb Brezil la li pa vo anyen. W ap touche 200 dola Brezil. Pou touche bon travay, se kòmsi fò w ta ap travay kòmsi sou pwofesyon w. W ap touche 200 dola ameriken ki 1200, ki 1200 reais. W ap peye kay 500. Ou gen 2 timoun. Ou gen manje, ou gen fanmi Ayiti. Si w bezwen bon, voye yon 20 dola, si w bezwen voye yon bagay ba yo. But m pa ka pale Brezil mal, paske Brezil, m mèt di m fè 4 an Brezil, bagay sa yo. Men, vi a se pa t kòmsi se yon bagay ki te vrèman bon pou mwen, paske si l te bon, mwen menm m jire, m toujou di sa, si Brezil, se kòmsi bagay yo te trè bon pou mwen, m pa t ap kite Brezil pou m te ale nan wout la, m te toujou di sa. Lòske mwen m pa t janm ap travay, se sèlman papa timoun mwen yo avèk manman m ki te konn ede m, se sa k fè m te deplase. Bagay sa se yon bagay ki enposib. E menm m pa kache di w, gen yon blan nan machin nan ki di ke Trump peye yo pi byen, se sa k fè aksyon sa fèt, se paske di yo peye yo pi byen. M pa konnen mwen. E si w ta gen yon mesaj w ap voye bay gouvènman ayisyen, ki mesaj sa ta ye? M ap mande pou yo fè yon jan pou yo jere moun ki vini yo, paske imajine w, nou te nan yon peyi, kounye a nou vini, nou pa konn kisa nou pral fè, nou gen timoun, nou gen fanmi, nou pa konn kisa nou pral fè. Jès pou yo fè yon jan, menm jan tout peyi ka fè yon jan yo bay pitit pèp la èd, konsa tou y ap fè yon jan tou pou yo ede nou, pou yo bagay nou, paske bagay yo yon ti jan vrèman di pou nou. Ou parèt a 2 timoun nan yon peyi, ou pa konn kisa w pral fè, ou pa konn anyen, ou pa t gon travay, ou pa t kite. Bon, m pa konnen. Nou pa fè bri sèlman nou rete n ap priye, n ap chante, n ap priye. Yo wè tout sa pou nou fè, yo pran nou al antre nan imigrasyon san rapèl. Yè yo depòte plizyè, nenpòt 3 avyon. Jodi a yo pran 6 avyon. Lè yo minote nou depi nan 6 è di maten, nou nan 3 zè di maten potko fin jou. Paske lè nou rive nan èpòt la, nou pa t rive, nou pa wè okenn kay, okenn anyen. Lè nou rive, yo pran minòt, y ap minote nou, nou mande kote yo pral ansanm avè nou, yo di se yon lòt, nan yon lòt selil yo pral avè nou. Nou di non depi lè nou, depi samdi nou nan selil la, n ap pran, y ap pran bya nou selil, yo pa janm mete minòt anyen nou. Yo di yo non, pa preokipe, piga nou ba nou tèt nou pwoblèm, se nan lòt selil, manti. Yo fin pran minòt, menm moun pran vant, men gwosè vant yo met minòt nan vant yo mezanmi. Èske w pa wè jistis? Lè nou mande pou sa, yo di se nou menm Ayisyen, se yo nou menm bò isi a ki aksepte depòtasyon an, ki fè yo depòte nou. Epoutan manti e pa vre. M pa kwè se paske si nou pa gen yon prezidan nan yon peyi, m pa dakò pou nou ta pran nou pa gen nou an sekirite, menm prezidan prezidan Jovenel yo antre yo tiye, se pa nou menm ti malerèz pye blan k ap chache lavi, yo pa ta touye nou, yo di se nou menm ki aksepte depòtasyon. Men se nou menm ki aksepte, ameriken yo ki di se nou menm ki aksepte depòtasyon an, ki siyen depòtasyon an ba yo. Non, yo pa fè nou siyen okenn papye, okenn anyen. Sèlman yo pran nou, yo minote nou, yo mete nou nan machin. Lè nou rive, nou wè se, nou wè nou èpòt. Se sa k fè nou wè nou èpòt, nou wè avyon nan gran vilaj konsa san anyen, san okenn kay. Donk ou wè nou antre nan èpòt, w al tcheke, w al fè, pa gen bagay konsa. Annik antre w boure, lè nou pa vle desann avyon an, gen yon seri de gwo militè pran nou pouse, menm moun gwo vant yo pran pouse leve nou fanm atè pou yo antre nou anndan avyon an. Nou oblije antre, lè nou wè se konsa y ap fè nou, nou deja nan mal nou nan malèt, nou reziye nou, nou antre. Ou di yo pouse anpil medam, kiyès ki fè sa? Yon bann militè, m pa konnen ki nasyonalite, m pa konn si se meksikèn, m pa konn si se amerikèn, m pa konnen. Texas, yo fè nou sa Texas. Nan ki peyi ou te ye? Soti? Mwen soti Chili. Konbyen tan ou te gen Chili? 4 oktòb la ban m 4 an Chili. Non, m pa gen rezidans. Kounye a la, ki kote ou prale? Chili, m pa janm travay. M pral gen 4 an Chili, m pa janm travay. Se mari m ki travay. Lè epidemi an vini, yo vin kanpe l nan travay. Men ki fè nou ka pran wout la la, se di, se prezidan, se èd prezidan ap ba nou, e Piñera ba nou, se avè nou pran wout la. Sa nou te gen Ayiti tout pase. Mwen ansanm avè mari m, 5000. 1000 dola ameriken pase nan wout la, plis sa nou te genyen Nouyòk, nou voye dèyè, tout pase, nou pa gen okenn anyen. Madam, ban m di. Nou pa gen Ayiti. Fòk pran wout la pou 30 jiyè, nou rive 25 out, yon bagay konsa. Nan pandan n ap vin la, yo pa fè tès pou nou, tès kowona pou nou? Non, yo pa fè okenn tès pou nou, sèlman yo pran nou, yo mande nou ki maladi nou soufri, bagay sa yo, nou pa konnen. Ki kote w pral retounen Ayiti? Bon, lè m rive Meksik, Tapachula, m pa gen pwotokòl. Telefòn mwen te gen email la pèdi, lè m voye chèche sim nan Ayiti, Chili, yo pa vle bay li, yo di se mèt sim nan ki vin chèche. M pa ka rekipere email la pou m jwenn pwotokòl la. Nou oblije pase nou pa, kòman yo di, pa raje, nou fè transbòde. M te gen yon ti kòb nan peyi etranje m voye dèyè l, yo voye 1000 dola ba nou, nou trennen, nou tout pase nan wout la nèt ansanm avè yo. Lè nou rive a kounye a nou pa gen kòb pou nou peye avyon. Lè nou rive, e pa kounye a non, San Luis, nou pa gen kòb pou m antre a kounye a. Se rele nou pou nou rele yon moun Chili, yon bon pwoche nou Chili ki pran yon ti kòb ba nou, epi nou antre, nou achte biyè, nou antre a kounye a. Lè nou rive a kounye a, nou janbe dlo a, nou antre Texas, anba pon an. Nou antre anpil milye, milye de Ayisyen. Gen moun k ap soufri, yo pran yo al lopital, yo retounen, yo menm kote ankò. Men kounye a ou rive Ayiti, kisa w panse de. Vwala, vwala, mesye, se konsa sitiyasyon. Non, non, se yo di nou vin la pou sa, ou konprann? Gen moun avè w. Pran imaj, pran imaj. Pase la, pase la. Pase la. Èske m bezwen bagay m la tande? Vwala, madam, mesye, se konsa sitiyasyon ye nan ayewopò Toussaint Louverture la, piske tou lè 3 vòl yo fèt an menm tan, donk imigran yo trè vyolan nan sans sa, kote yo ap ajite fas avèk fason ou di mwens trètman ke yo jwenn nan espas la. Sitiyasyon nou la jodi a. Madam, mesye, sitiyasyon konplike nan moman la, nan pis aterisaj la la. Vwala, nou wè migran yo ki ap pran yon sak. Donk, e, di nou, sitwayen, kisa ki anndan sak sa? Èske se, kisa ki, ou ka ba nou plis detay de sak, sa ki anndan sak la, silvouplè? vanse, Chili m te ye. Tout sa m te genyen nèt fin pase. Pou kòman m pral fè viv la? Nan ki peyi ou te ye? Chili m soti. M fè 5 an Chili. Non, m pa gen rezidans paske nan jaden m t ap travay. Paske depi w ap travay nan jaden Chili ou pa ka gen rezidans fasil. E kontratis la yo pa peye ase enpozisyon pou ou, pou ta gen rezidans la. Kòman ou te pale di yo ba ansent, bagay sa, ou pa gen timoun, kòman sa ye? Mwen di w sa, yo sitèlman bat nou, men medam yo la. Depi wè nou fè fòs, nou di nou pa pral moute avyon an, yo bat nou. Nou èpòt prive al avè nou, 4 avyon. Gen 3 avyon k dèyè la, 4 avyon. Y ap voye vin la, nou èpòt prive. Menm siyen nou pa siyen lèt depòtasyon. Yo sèlman pran nou y al avè nou. Anpil lè nou nan avyon an. M gen 5 an Chili. Non m pa rezidan, m gen kanè 1 an, men m pa konn. M ale Etazini paske Chili yon ti jan rasis. Epi lè w Etazini, w ap jwenn yon ti ekonomi plis. Se sa k fè m te ale Etazini. Mwen m soti m pa lwen, m fè tout afè m, ni paspò m, ni pyès mwen, tout nan men yo. Tout telefòn mwen, tout nan men yo. M pa konn kote m prale, m pa gen yon goud nan men mwen menm. Menm peyi a la m pa konn kote m ye mwen menm. Paske m pa leve Ayiti. Chili m soti. M gen 4 an Chili. Ou gen timoun, ou gen pitit? M gen 2 timoun Ayiti. Mal, mal. Yo mete nou nenpòt 70 nan yon chanm kay, nan yon ti chanm. Pil sou pil, nou pa gen bagay pou dòmi nan siman, n ap dòmi. Ba nou yon ti tapi, yon ti sachè, yon ti sachè. Yo ba nou, ba nou yon ti pen, yon ti dlo, anyen ankò. Nou pa bwose depi samdi nou bwose, depi samdi nou benyen. Yo pa ba nou rad, yo pran rad nou, yo pran tout afè nou, yo jete yo. Yo pran tout afè nou. Non, yo pa ba nou. Men maten an, lè nou pa vle moute machin nan, lè nou pa vle desann bis pou mete nou nan avyon, yo sakaje nou anpil. Yo milote nou, yo sakaje nou, yo goumen ansanm avè nou. Lè nou pa vle desann. Sèlman m rete, nou san bose. Yo pa ba nou kote pou nou, yo pa ba nou kote pou nou benyen. Si nou ta pran san kanpe a bwa m la, m gen 4 jou san fè anyen. Nou pa gen yon goud rete ankò. Vòlè pran m, vòlè fè kadejak sou mwen. M fè 8 jou anba raje a. M fè 3 jou san manje anba raje a. M fè 3 jou anba raje a. Nou pa menm goumen menm. Paske nou konnen depi nou goumen y ap voye nou ale. Yo fè 4 prizon avè nou. Sou katriyèm prizon an yo pran nou yo met inifòm prizonye sou nou. Lè pou y ale pou yo al libere nou gon mesye ki vini li di non yo p ap libere nou Ayiti. Kot tenis ou? On ti tenis pla yo ban nou yo pran tout bagay nou nèt. Se sa avèk sa. Epi sa se pou yo. Yo pa ba nou otorizasyon pou nou gen anyen sou nou. Sèl pantalon sa pou mwen. Yo menm ki kite l pou nou. Men kot paspò nou? Paspò nou nan men yo tout. Paspò nou nan men yo. Tout sa m te genyen nèt. Tout sa m te genyen nèt fin pase. Chili m te ye. Tout sa m te genyen nèt fin pase. Pou kòman m pral fè viv la? Nan ki peyi ou te ye? Chili m soti. M fè 5 an Chili. Non, m pa gen rezidans paske nan jaden m t ap travay. Paske depi w ap travay nan jaden Chili ou pa ka gen rezidans fasil. E kontratis la yo pa peye ase enpozisyon pou ou, pou ta gen rezidans la. Kòman ou te pale di yo ba ansent, bagay sa, ou pa gen timoun, kòman sa ye? Mwen di w sa, yo sitèlman bat nou, men medam yo la. Depi wè nou fè fòs, nou di nou pa pral moute avyon an, yo bat nou. Nou èpòt prive al avè nou, 4 avyon. Gen 3 avyon k dèyè la, 4 avyon. Y ap voye vin la, nou èpòt prive. Menm siyen nou pa siyen lèt depòtasyon. Yo sèlman pran nou y al avè nou. Anpil lè nou nan avyon an. M gen 5 an Chili. Non m pa rezidan, m gen kanè 1 an, men m pa konn. M ale Etazini paske Chili yon ti jan rasis. Epi lè w Etazini, w ap jwenn yon ti ekonomi plis. Se sa k fè m te ale Etazini. Mwen m soti m pa lwen, m fè tout afè m, ni paspò m, ni pyès mwen, tout nan men yo. Tout telefòn mwen, tout nan men yo. M pa konn kote m prale, m pa gen yon goud nan men mwen menm. Menm peyi a la m pa konn kote m ye mwen menm. Paske m pa leve Ayiti. Chili m soti. M gen 4 an Chili. Ou gen timoun, ou gen pitit? M gen 2 timoun Ayiti. Mal, mal. Yo mete nou nenpòt 70 nan yon chanm kay, nan yon ti chanm. Pil sou pil, nou pa gen bagay pou dòmi nan siman, n ap dòmi. Ba nou yon ti tapi, yon ti sachè, yon ti sachè. Yo ba nou, ba. ba nou yon ti pen, yon ti dlo, anyen ankò. Nou pa bwose depi samdi, nou bwose depi samdi, nou benyen. Yo pa ba nou rad, yo pran rad nou, yo pran tout afè nou, yo jete yo. Yo pran tout afè nou. Non, yo pa ba nou. Men maten an, lè nou pa te moute machin nan, lè nou pa desann bis pou mete nou nan avyon, yo sakaje nou anpil. Yo kilote nou, yo sakaje nou, yo goumen ansanm avè nou. Lè nou pa vle desann. But, a tout sa, Bondye te ban m fòs, li te ban mwen kouraj pou mwen, pou m te rive, pou m te rive, m mèt di w m rive jous Etazini, pou m te rive kote m te vle rive an. Men pwoblèm ki vin pase, jan ke gouvènman ye a, jan ke yo trete Ayisyen, jan ke yo pa ban nou valè an, fè ke yo retounen nou nan peyi nou. Men yon sèl bagay m ap mande, m ap mande poukisa ke si mwen menm mwen se Ayisyen, pitit mwen pa Ayisyen, m pa wè poukisa yo oblije depòte ni mwen ni pitit mwen nan yon sèl peyi, ou konprann sa m vle di w la? But, ou konnen, jodi a, nou rive la, depi yè m mèt di ke nou t ap rive, men akoz ke jan nou te ye an, jan sitiyasyon an te ye a, nou te kenbe fèm, nou te di nou pa t ap vini paske nou gaspiye anpil. Sèlman ansanm avèk mari m, m mèt di pou n sòti Brezil pou nou rive jous Etazini, m mèt di a kounye a sou fwontyè a, nou gaspiye apeprè 7000 dola. E pa dola bagay non, dola ameriken. Nou gaspiye pou nou rive jous sou fwontyè a kounye a. Paske polisye meksiken avèk moun meksiken yo, yo pi vòlè. Pasaj ki 60 peso, yo fè nou peye l 1000 peso. E lè w fin peye 1000 peso a, lè w nan machin nan, yo di w konsa, fò w fè akò si w jwenn polisye, fò w peye polisye a yon ti kòb, fò sesi, fò sela. La, nou oblije, si nou nan mal, nou nan mal nèt, ti sa n genyen, nou oblije fè yon jan, nou mete ansanm, nou bay li. Nou rive la toujou, se toujou menm bagay la. Nou fè 5 jou, mwen menm sèlman m fè 5 jou anba yon pon. Pousyè, tout bagay nèt. Lè yo resi vin pran nou, pou nou menm nou panse nou debloke, nou libere, n ap rive Etazini. Bon, lè nou rive ankò, se prizon yo ban nou. Ou konprann sa m vle di w la? Se prizon yo ban nou. Yo ban nou prizon, nou fè konbyen jou nan prizon an? Apre sa ankò yo di y ap depòte nou. But, nou vini paske peyi a se peyi nou li ye, si pou depòte nou, se la pou yo depòte nou. Nou pa gen lòt kote nou prale. Men jan yo mennen nou an, mwen pa renmen l. Minote, anchene, tankou moun ki vòlè. Anchene depi nan yon prizon jiskaske w rive la. E lè w rive la pou yo dezanchene w, se anba redi. Yo tèlman konn kisa yo y ap fè, yo pa pase nan devan èpòt la nòmal ansanm avèk nou non. Yo fè bis la antre anndan kote avyon yo ye a menm. Yo fè nou antre. Yo antre avè nou 5 è, 6 è lè l poko fè jou pou moun pa wè. Yè yo t ap pral depòte nou, yo wè jounalis yo, yo tou pa mete nou nan bis la ankò. Jodi a yo antre avèk nou granm bonè, yon fason pou moun pa konprann kisa y ap fè a. Ou konprann sa m vle di la? But, nou vini, nou mande ke, paske ou konnen peyi a se peyi nou li ye, nou mande ke gouvènman yo fè yon jan pou nou, paske nou vin avèk. Sèlman m rete, nou san bose, yo pa ba nou kote pou nou, yo pa ba nou kote pou nou benyen. Si nou ta pran 100 pa bwa m la, m gen 4 jou san fè anyen. Nou pa gen yon goud rete ankò. Vòlè pran m, vòlè fè kadejak sou mwen. M fè 8 jou anba raje a. M fè 3 jou san manje anba raje a. M fè 3 jou anba raje a. Nou pa menm goumen menm. Paske nou konnen depi nou goumen y ap voye nou ale. Yo fè 4 prizon avè nou. Sou katriyèm prizon an yo pran nou, yo met inifòm prizonye sou nou. Lè pou y ale pou yo al libere nou, gon mesye ki vini li di non yo p ap libere nou Ayiti. Kot tenis ou? On ti tenis pla yo ban nou, yo pran tout bagay nou nèt. Se sa avèk sa. Epi sa se pou yo. Yo pa ba nou otorizasyon pou nou gen anyen sou nou. Sèl pantalon sa pou mwen. Yo menm ki kite l pou nou. Men kot paspò nou? Paspò nou nan men yo tout. Paspò nou nan men yo. Vwala, vwala, mesye, se konsa sitiyasyon. moun avè w. Pran imaj, pran imaj. Pase la, pase la. Pase la. Èske m bezwen bagay m la anndan kote a? Vwala, madam, mesye, se konsa sitiyasyon ye nan ayewopò Toussaint Louverture a, piske tou lè 3 vòl yo fèt an menm tan, donk imigran yo trè vyolan nan sans sa, kote yo ap ajite fas avèk fason, di trètman ke yo jwenn nan espas. Sitiyasyon nou ap viv la. Vwala, madam, mesye, sitiyasyon konplike nan moman la, nan pis aterisaj la la. Vwala, nou wè migran yo ki ap pran yon sak. Donk, e di nou, sitwayen, kisa ki anndan sak sa? Èske se, kisa ki, ou ka ba nou plis detay de sa ki anndan sak la, silvouplè? Moun ameriken yo pase yo nan kaka. Nou menm depi yo rele nou nou fout ba yo. Epi yo fout chwazi ede aksepte malpwòpte sa yo fèt la. Li pa bon. Oh! Ey! Poukisa n ap kite peyi Dayiti, n al Chili, n al Meksik, n al Brezil, pou n al chache lavi miyò? E tandiske toujou djòb nan peyi Dayiti, pa fè masisi avè nou, pa yo koupe nou, pou jwenn djòb nan peyi a. Èske sa vle di Achann, achann nou vini lavyon, tout lavyon anchene nou. Minòt nan pye nou menm. Minòt nan men nou, minòt nan pye nou, minòt tout kote menm. Konplike a. But, a tout sa, Bondye te ban m fòs, li te ban mwen kouraj pou m te rive, pou m te rive, m mèt di w m rive jous Etazini, pou m te rive kote m te vle rive an. Men pwoblèm ki vin pase, jan ke gouvènman ye a, jan ke yo trete Ayisyen, jan ke yo pa ban nou valè an, fè ke yo retounen nou nan peyi nou. Men yon sèl bagay m ap mande, m ap mande poukisa ke si mwen menm mwen se Ayisyen, pitit mwen pa Ayisyen, m pa wè poukisa yo oblije depòte ni mwen ni pitit mwen nan yon sèl peyi, ou konprann sa m vle di w la? But, ou konnen, jodi a, nou rive la, depi yè m di ke nou t ap rive, men akoz ke jan nou te ye an, jan sitiyasyon an te ye a, nou te kenbe fèm, nou te di nou pa t ap vini paske nou gaspiye anpil. Sèlman ansanm avèk mari m, m di pou n sòti Brezil pou nou rive jous Etazini, m di a kounye a sou fwontyè a, nou gaspiye apeprè 7000 dola. E pa dola bagay non, dola ameriken. Nou gaspiye pou nou rive jous sou fwontyè a kounye a. Paske polisye meksiken avèk moun meksiken yo, yo pi vòlè. Pasaj ki 60 peso, yo fè nou peye l 1000 peso. E lè w fin peye 1000 peso a, lè w nan machin nan, yo di w konsa, fò w fè akò si w jwenn polisye, fò w peye polisye a yon ti kòb, fò sesi, fò sela. La, nou oblije, si nou nan mal, nou nan mal nèt, ti sa n genyen, nou oblije fè yon jan, nou mete ansanm, nou bay li. Nou rive la toujou, se toujou menm bagay la. Nou fè 5 jou, mwen menm sèlman m fè 5 jou anba yon pon. Pousyè, tout bagay nèt. Lè yo resi vin pran nou, pou nou menm nou panse nou debloke, nou libere, n ap rive Etazini. Bon, lè nou rive ankò, se prizon yo ban nou. Ou konprann sa m vle di w la? Se prizon yo ban nou. Yo ban nou prizon, nou fè konbyen jou nan prizon an? Apre sa ankò yo di y ap depòte nou. Donk, nou fini paske peyi a se peyi nou ye, si pou depòte nou, se la pou yo depòte nou. Nou pa gen lòt kote nou prale. Men jan yo mennen nou an, mwen pa renmen l. Minote, anchene, tankou moun ki vòlè. Anchene depi nan yon prizon jiskaske w rive la. E lè w rive la pou yo dezanchene w se anba redi. Yo tèlman konn kisa yo y ap fè, yo pa pase nan devan èpòt la nòmal ansanm avèk nou non. Yo fè bis la antre anndan kote avyon yo ye a menm. Yo fè nou antre. Yo antre avè nou 5 è, 6 è lè l poko fè jou pou moun pa wè. Yè yo t ap pral depòte nou, yo wè jou. jounalis yo, yo tou pa mete nou nan bis la ankò. Jodi a yo antre avèk nou granm bonè, yon fason pou moun pa konprann kisa y ap fè a. Ou konprann sa m vle di la? But, nou vini, nou mande ke, paske ou konnen peyi a se peyi nou li ye, nou mande ke gouvènman yo fè yon jan pou nou, paske nou vini avèk, but, m reziye m paske se la m gentan la deja, peyi a pa peyi m, yo vle depòte m, yo depòte m men m gentan. Bon, pou m t al Chili, pou m byen di w, m te ale avèk fanmi m, se fanmi m mwen te al jwenn. Apre sa, m vin travèse Brezil, al jwenn papa timoun mwen yo. Epi se la m rete, se la m fè tout tan m. Men m pa t ap travay, se sèl papa timoun mwen yo ki t ap travay avèk manman m ki te konn ede m. Ki pi gwo difikilte ou rankontre depi lè nou wè a? Ki bò? A, kouri pou imigrasyon. Ou ka fin monte bis la la ou peye 1000 peso a, epi lè fini yo fè w tounen Tapachula ankò. Lè w fin rive Tapachula, pou w repeye machin ankò, pou w repran menm wout la ankò. A, bagay yo te di anpil. M sòti Brezil, m pase Bolivi, m pase Ekwatè, m pase Ekwatè, m pase Pewou. M pase a Costa Rica, Guatemala, Nicaragua, Honduras, a Kolonbi, Panama, tout peyi sa yo m pase yo. Men pi gwo pwoblèm ki te genyen se ant forè Kolonbi ansanm avèk Panama paske m te fè 9 jou ladan l, anpil difikilte, dlo, manje, n pa gen kote pou n dòmi, tant nou chire, lapli ap mouye timoun yo, bèt, tout bagay nèt. Bondye fè m vivan jodi a, m di Bondye mèsi. Paske Brezil se yon peyi ki bèl. Brezil se yon peyi ki bay papye rapid. Men kòb Brezil la li pa vo anyen. W ap touche 200 dola Brezil. Pou touche bon travay, se kòmsi fò w ta ap travay kòmsi sou pwofesyon w. W ap touche 200 dola ameriken ki 1200, ki 1200 reais. W ap peye kay 500. Ou gen 2 timoun. Ou gen manje, ou gen fanmi Ayiti. Si w bezwen voye yon 20 dola, si w bezwen voye yon bagay ba yo. But m pa ka pale Brezil mal, paske Brezil, m mèt di m fè 4 an Brezil, bagay sa yo. Men, vi a se pa t kòmsi se yon bagay ki te vrèman bon pou mwen, paske si l te bon, mwen menm m jire, m toujou di sa, si Brezil, si kòmsi bagay yo te trè bon pou mwen, m pa t ap kite Brezil pou m te ale nan wout la, m te toujou di sa. Se paske mwen m pa t janm ap travay, se sèlman papa timoun mwen yo avèk manman m ki te konn ede m, se sa k fè m te deplase. Bagay sa se yon bagay ki enposib. E menm m pa kache di w, gen yon blan nan machin nan ki di ke Trump peye yo pi byen, se sa k fè aksyon sa fèt, se paske l di yo peye yo pi byen. M pa konnen mwen. E si w ta gen yon mesaj w ap voye bay gouvènman ayisyen, ki mesaj sa t ap ye? M ap mande pou yo fè yon jan pou yo jere moun ki vini yo, paske imajine w, nou te nan yon peyi, kounye a nou vini, nou pa konn kisa nou pral fè, nou gen timoun, nou gen fanmi, nou pa konn kisa nou pral fè. Just pou yo fè yon jan, menm jan tout peyi ka fè yon jan yo bay pitit pèp la èd, konsa tou y ap fè yon jan tou pou yo ede nou, pou yo bagay nou, paske bagay yo yon ti jan vrèman di pou nou. Ou parèt a 2 timoun nan yon peyi, ou pa konn kisa w pral fè, ou pa konn anyen, ou pa t gon travay, ou pa t kite. Bon, m pa konnen. Nou pa fè bri sèlman, nou rete n ap priye, n ap chante, n ap priye. Lè yo wè tout sa pou nou fè, yo pran nou antre nan imigrasyon san apèl. Yè yo depòte plis nenpòt 3 avyon. Jodi a yo pran 6 avyon. Lè yo minote nou depi nan 6 è di maten, nou nan 3 è di maten potko fin jou. Paske lè nou rive nan èpòt la, nou pa t rive, nou pa wè okenn kay, okenn anyen. Lè nou rive yo pran minòt, y ap minote nou, nou mande kote yo pral ansanm avè nou, yo di se yon lòt, nan yon lòt selil yo pral avè nou. Nou di non depi lè nou, depi samdi nou nan selil la, y ap pran bi a nou selil, yo pa janm mete minòt anyen nou.